Tiens, Ricardo! Wow! Hein? Ou konnen m toujou sèvi avèk pafen k santi bon, men. Ou wè m bezwen vin santi bon. Ou wè ou menm sa? Ou rete epate m an flè a sèlman. Paske m sonje lontan m te konn fè w ti kado pi souvan. M gen lenpresyon se sa k fè dènyèman lè m ap pale avè w nan telefòn nan, ou di konsa, o wi, mwen gen moun, sa k fè m pa ret sou ou. M panse ou p ap di sa ankò. Men se verite, ou pa ret sou mwen vre. Lontan e pa konsa l te ye, mwen ansanm avè w. Ou sonje konsa nou te ye? Ok Rosa, m pral fè tout sa k depann de mwen pou tout bagay vin menm jan yo te ye a, ok? Ou pa bezwen ap fè jalouzi. Epi, e pa moun mwen genyen. Ou konnen si m te gen yon moun, m t ap di w sa. Sa ka rive w pa di m sa? Hein, m t ap di w sa, cheri. Sa ka rive w ap fè m sekrè kounya. Ou konnen m janm fè w sekrè? Hein? Men non. Non, poukisa w oblije panse a sa? Sa ka rive pandan nou pa t janm wè, ou pa t janm tande m. Ou vin pa fè m konfyans ankò oubyen ou pa di m anyen ankò. Ou panse abitid yo chanje? Ah wi. Wè, wi. Pandan m ap di w sa, gon demwazèl ke m vle rive sou li. M pa renmen tout moun ou menm. E m pa vle rive non, m kòmanse pale ansanm avèk li, men gen bagay m poko di l. E depi bagay yo ap avanse, m ap fè w konnen. Sòti la men. Yeah. Ricardo gen esplikasyon pou l ba nou. Depi lòt jou m pa jwenn misye menm sou telefòn. M rele l m pa ka jwenn li menm. Ou byen di ou menm. Mwen menm m pa janm konprann misye non papa. Bon, ebyen, sa misye ap regle menm? Monchè, Ricardo, m pa ka konprann Ricardo ditou, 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 ditou nan dènye jou sa yo. Rony, dènyèman ou fè m yon bagay m pa renmen l menm non. Oh, sa m fè w frè m? Sa w fè m? Ou mete m kanpe anba ap tann ou, m gen plis ke inè de tan, ou pa janm parèt. Pa konn ki pwoblèm m te gen non papa. Pa di m mete w kanpe ap tann mwen, bon pa konn ki pwoblèm m te gen. Bon, angiz menm e mwen ki gen bezwen la. Ou gen bezwen m? Non, ou wè ou t ap pale avè m papa, m pa di m t ap refize. M te gen rezon m wi papa. Èske w konnen kounye a la a, Sè Chelsea a kwaze avè m frè m. Li mete m sou de ran, li menm menase m pou m pran prizon frè m. Poutèt kiyès? Poutèt ou menm. M pa nan de sa yo li. Sa k fè m te bezwen w lan tou, se apwopo de sijè sa. Men mwen, sè Chelsea an kwaze avè m, li di jou l konnen mwen kontinye ap pale avèk Chelsea, l ap souflete m anba kalòt. Yo, ou di l ap souflete w. Mwen menm pito e sa l te di m wi. Pase mwen menm e prizon wi. Ou ka konprann sa frè m. Prizon wi l menase m baz. Sèlman m te pale w. Mwen menm, m regrèt sa m te fè a wi frè m. Bro, ou gen rezon men si m te tande w vrèman vre, sa pa t ap rive jiske la. M ap tou pwofite ekskize m anvè ou menm poutèt m te antre w nan istwa sa. Sa pa yon pwoblèm non frè m. M tou di w sa, tande bagay sa yo frè m, pa ladan yo, pa envite m ladan yo ankò papa. Pa bezwen enkyete w baz, sa p ap fèt ankò non. Pa cho non frè m. Ben, m prale. Ebyen pa gen pwoblèm non. M kontan wè w frè m. Ya, n ap pale. Wi. Rolando, m pa konprann. Poukisa w oblije ap gade m mal konsa? Rolando, a mouda w m ap pale. Mwen mande w poukisa w ap gade m mal konsa, ou pa vle reponn epi byen move w ap gade m. Ou te voye al pale avèk Aïcha pou mwen? Ou byen leve rankontre Aïcha nan ri, ou pral pran yon pakèt bagay, ou al fè l konnen ou te la avè l. Ou te voye al pale avè l non? Non, ou tèlman santi w jij, ou al jije. Èske Aïcha pa menm vle kanpe pale avè m nan ri ankò? Rolando, se yon byen m t ap fè pou ou. M pa t ka gade w k ap soufri, m oblije al pale avèk Aïcha pou ou. Konbyen w t ap fè pou mwen? Mwen ki te mande w sa? Mwen ki te mande w chita m te wè m ap soufri? Ou t ap fè byen pou mwen. Epi mwen ki te voye w al pale avèk Aïcha pou mwen? M pa wè nou kòm jij non. Wi, Rolando, Rolando, m t al pale avèk Aïcha. Ah, m pa t voye w al pale avèk Aïcha pou mwen. Èske m te ka gade w k ap soufri? M pa bezwen konnen, m pa t di m ap soufri. Epi ou tèlman pale mal avè l, ou fè l pa menm ka tande lè m ap pale avè l. Menm kwaze m kwaze l nan lari li pa vle kanpe tande m. Ou t ap fè byen pou mwen? Ou konnen sa Rolando, Rolando, m pa t pale mal avèk Aïcha. M pa t ka wè w k ap soufri, m al kote Aïcha pou Aïcha ba w yon dènye chans. Kounye a m ap fè yon byen, li tounen mal pou mwen. Yon byen? M pa wè byen an non. Ou t ap fè yon byen pou mwen, kounye a lè Aïcha rankontre m e lè m kwaze l nan lari m kanpe l, li pa menm kanpe pou tande m. Ou twouve sa yon byen? Se an jwèt konsa, misye m ka zanmi wi. Wè m fin pale bagay la avè l, li pran konsyans de sa l fè a. Ah, m p ap ba w manti. Kenbe misye, fò n kenbe men. Fèt m fatige la, ke m antre m al dòmi tande. Dènyèman m wè misye, l te a yon kaye a yon plim nan men l. M pa t gen chans voye je m nan kaye a non, paske m te tèlman prese, m ta pral koud de ira. Men, sèl bagay m konnen depi w wè misye gen kaye ak plim nan men l, se powèm l ap ekri. On nèg konsa misye ye frè m, depi w wè sa papa, misye ap damou sou nou la men. Ricardo damou wi baz. Ou gen pou wè pa yon sèl moun non men, ou wè nèg la trè santimantal men. Ebyen, antouka frè m, fò misye ban m kontwòl Rosa menn, paske m renmen demwazèl sa anpil. E si se fanm misye? M pa kwè. E Aïcha misye renmen? N ap swiv pou n wè. Ya, n ap swiv men. Sèlman, li ka al nan kont pou fanm non mesye. A monchè Bèsenki monchè, ou konn sa pa nan ADN nou menn. Nan kont pou fanm. Wè, ban m tounen sou sijè Najou an. Oh! Sa w gen la? Ann kite sa, babe. Pa kite sa non. Paske sa w te di m nan, mwen te twouve ke l pa t nòmal. Ricardo! Sa vle di, Rosa, ou santi w alèz pou w gen yon mennaj pou fè 22 jou ou pa pale ansanm avèk li. Ni ekri, ni rele. Si se ou menm li te bay yon pinisyon konsa, ou t ap santi w alèz? Wi, paske m t ap merite l. Rosa, w ap fè nèg la soufri. M ta swete ke. Ey, pandan m di sa, 22 jou a poko rive? Li prèske rive. Li prèske rive? M pa ta swete w al fè tout tan sa non cheri. Rejwenn nèg la paske w ap fè nèg la soufri. M pa fè l soufri Ricardo, w ap fè m fache. Kòman m fè w fache a? Wi. Ok. Ou poko janm anreta nan anyen ke w prale, Rosa? Non, m toujou prezan. Ou toujou prezan. Ou toujou prezan alè nan tout bagay ou prale? Wi. Ou konn sa. Figi ti fi a. Ou konn sa. Ou renmen flè la? Anpil. Ok, men sa m t ap di w. E m konprann ke misye te fè w rete tann li, e pou anpil tan, sa te fè w mal. Ou deside ou ba l yon pinisyon 22 jou. M pa gen pwoblèm a sa. Men, mwen menm, etanke gason, si m gen yon mennaj m fè tout tan sa a m pa tande l, e m ka panse li pa renmen m. E lanmou m pou li ka rive diminye tou. Si tout bon ou renmen Oli, konn sa w ap fè pou mwen? Avan jou a rive, jis leve sanksyon an. Ok? Ou pale avèk li. Paske m gentan konnen ke misye ap soufri depi l renmen w tout bon. Dakò? Poutèt ou menm. Kòman poutèt mwen menm nan cheri? Ou renmen m ke mennaj ou? Ricardo! W ap fè l pou ou, w ap fè l pou li. Epi an twazyèm pozisyon, w ap fè l pou mwen tou. Ok? Ok. Ok. Poukisa w oblije mete w an twazyèm pozisyon? Ok, w ap fè l pou mwen, Rosa. Fè sa pou mwen, pale avè l. Dakò? Ok. Paske w konnen m pa vle w soufri tou. Paske m konnen, menm si w ba l pinisyon an, depi se tout bon w renmen l, kè w ap rache w. Mèsi anpil pou ti flè la. M vrèman renmen l. On dirè w konn gou m anpil. Ou konn sa k ap fè m kontan. Epi, depi w fè m fache, ou konn tout sa pou w fè pou w ka fè m souri. Se sa pou yon bon zanmi cheri. Fò m ka konnen kisa k ka fè w fache e kisa ki ka fè w kontan. On dirè w konnen m plis ke mennaj mwen. Bon, m pa kwè non, paske m pa konnen nan ki nivo ke Li menm li konnen w. Ok? Men ou konnen, nou gen anpil tan nou zanmi. An pati, m konnen w a 90 pousan. Sèlman ti defo pou chanje lakay ou, ou renmen enève fasil. E ou gon bagay ou pa renmen tande. Ou chanje sa tou. Tout sa yo di w, depi ou fin pran yon direksyon, ou prale tèt dwat. Ou pa bezwen konnen si w pral fè aksidan ou pa. Antouka cheri doudou, m te kontan wè w. E ou konn sa w ap fè mwen? Ou pral kote Oli, ou kapab leve sanksyon an. De manyè aske tout bagay ka nan nòmal wi. Ok? Si m konnen tout bon depi w renmen l w ap soufri. Bizou. Anpil wi cheri doudou. Mwen tou. M te kontan wè w. Bye. Rolando, Aïcha t mal konprann, e pa mwen. Antouka, ann bay sa vag. Ban m di w Victoria, m pa t janm panse yon moun konsa w te ye non. Oh, kòman sa Rolando? Pandan w ak kòmandan James, w al renmen avèk Adji. Mwen renmen avèk Adji? Kote w jwenn pawòl sa? Antanke zanmi, m pa t janm, si yo te di m sa, m t ap panse manti. Kounye a la, pandan w avèk kòmandan James la, epi ou renmen avèk Adji, ou santi w bèl nan zòn nan wi. Ou santi w alèz. M pa ka konprann. W ap manyen de nèg alafwa. Rolando pa fè m tenten sa. An, kounye a depi yon moun alèz avèk yon moun, se nèg li ye pou sa? Poutèt m alèz avèk Adji a, kounye a Adji se nèg mwen? Depi dat ou zanmi avè m, poukisa se pa mwen yo di? Poukisa se Adji? Kisa se Adji? Adji tèlman ap fè jalouzi pou ou, paske kòmandan James te tire kou sou ou a. Adji menm al rale baton pou l tire sou kòmandan James. Epi w ap di l ou pa t avè l? Konsa w rizyèz? Ey, pa fè m tenten sa tande Rolando. W ap vin di m rizyèz. E pa pou w sansib pou mwen, w al pale pou mwen. Aïcha pa menm, e pa jan de moun tankou w yo non. Ki jan de moun ou ye? M se yon vye moun. Ok. Kòm nonm Adji pou nonm, ok, mèsi. Adji se yon gason, m se yon fanm. Menm si m te avè l, sa pa te regade nou. Men vye moun ki bezwen pale avèk Aïcha pou mwen an wi. Li genlè panse Aïcha yon moun pa menm jan avè l. Ah! Sa se Adji. Maria? Jerry?